gon ti pwojè, baz. Kisa l ye la? Oh, pa fè sa, pa fè sa. Tande. Ebyen, mete m sou kou menm. N ap fè pòz e pastè nou ye. Wè. Epi n ap brase medam. Oh, bèl ide, frè. Bèl ide. Yo, an pasan, men, yo ka gen dout wi paske nou gen cheve. Wi, se sa, vrèman. Men pa bliye, Jezi te gen cheve, frè. Menm David tou. Timoun li yo te gen cheve. N ap met may, n ap met may. Wè, wè, se sa l ye. Oh. Kèt, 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 ti bèl. Kèt, ban m tcheke 6, ban m tcheke 6. M pral bay manmzèl yon kòl. Baz la manke fanm menn, baz la manke fanm. Fòk gen plis fanm ki pou al brase pou bon moun. Yeah man. Mwen m pran jwèt. Fò m gen plis fanm nan baz la. Ban m tcheke Stacy, ban m rele. Yo Stacy sak pase? Enhen. Konn sa pou ta jere mwen la? Bagay byen rapid wi frè. 2 lady pou ta jere pou mwen. Oh enben pa gen cho non, m tou avèk on lady la wi. Enben pa gen pwoblèm non. M ap tou rive jwenn ou. Non m gentan ba l tout prensip. Enben ok bòs la. Dakò. Enben pa gen chalè. Bon, apa frè w fin mete m nan yon kou apresa kounya m ap chèche Fayo nan tout peyi a m pa janm jwenn li menn. Oh! Kòmsi la m te rankontre avèk manzè m vin chita la pou kèlke minit pou m tann li. Si ke l pa vini la mwen menm m prale paske genlè manzè mouri wi menn. Manzè genlè mouri paske dat m chita la ap tann li an. Bon m al anba si m wè manzè pito. Kèt menn, fò m al kot kouzin mwen an wi. Kouzin mwen mennen m yon kote, anyen pa mache. E m pa janm wè diferan. Sa k pase menm? Kèt, m pa santi m byen non, men kanmenm, fò m rive kote l. Bon sa Théo fè m la? Depi avanyè misye mete m sou kou. Men depi maten li ban m randevou pou m vin tann li la, depi maten m ap tann li, m pa ka jwenn, m pa ka wè misye. Ben, ban m rele misye m konn sa l ap fè. Eh men jan peyi sa ye la men bagay yo dwòl wi men. Bagay yo dwòl. Bagay m ap regle, bagay yo pa janm ka regle men. So, monchè bagay sa yo men, m pa ka konprann bagay sa yo. Mizè a pa dous menm non men. Monchè, dèfwa w ap jere blofè nan peyi a, w bay moun fo espwa, w di w se dyaspora bagay. Kanmenm jis pou w ka sove yon lavi. Depi avanyè, nèg la gentan, depi maten m gen randevou avè w. Depi maten ou ta sipoze gentan la. Yo! Yo, sa k gen menm? A m poze. Depi avanyè ou mete m sou kou menn, epi jodi a ou di w ap tann mwen a 5 è, mwen m vin la menn m pa ka jwenn ou. Tout lè sa m la. A monchè menn, a m di w m ap vini menn, w ap di sa menn. Ebyen m ap tann ou wi menn, fè vit menn. Fè rapid, fè rapid menn pou n al pull up nan Matye 7 vèsè 7. Yeah, m ap tann ou wi. Ben ok. Fè nan peyi sa ap mache, w ap regle anyen pa fonksyone menn, kin peyi menn. Anyen fonksyone ladan menn, sa w ap regle a pa bon. Salut mon blanc. Hello. Oh. Good morning. Salut. Kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? Sa va, m anfòm, sa w. Nimewo m nan pou bèbèl ou te pran l? Sa w tèlman gen bagay kidnapin k ap vale tèren an, ou konprann? So, m vin twouble, m vin pa konn sonje sa m te pran yo. Tèt chaje. Pa di men pou sa, ou bliye nimewo m nan. Tèlman ba yo So, bagay yo dwòl. M vin pa ka konprann sa m. Si m te pran nimewo a, m vin bliye tou. Sa w gen nan sèvo w? Pwoblèm peyi a. Pwoblèm peyi a difisil. So, sa w ap pran yo, ou toujou bliye yo, w konprann? Sa k gen la bòs la? Poze wi, Stacy, sa k pase? Ah, ou konnen n poze. Kòm ou te di m ou bezwen de twa ledi pou baz la, men youn nan ledi yo m mennen pou ou. Ti ledi sa pa mal non, fò ti voye m wè. Sa k pase? Wè la, ou gentan ba l prensip yo? Kòman baz la fonksyone? Tout prensip nèt. M gentan di l trayi lanmou li la. Kidonk, depi l konnen l ap trayi baz la, e la l ap met ajenou devan pye w la tou fizye. Kòm Stacy se zanmi w, depi w fè kaka, m ap gaye sèvèl ou. Yeah. Epi wè la, nan semèn nan la m pral gen misyon pou nou, paske m gen de twa bòs k ap antre la, fò w pa nan kaka tou wi. Non, m pa nan kaka. Enben, pa gen chalè, paske depi bòs yo antre la, yeah. Tout bagay konpri wi. Pa gen cho. Epi wè. Gade, gen de nèg la wi. Ann ale. Vini non, vini non, pa di ou pa gen tan. Mesye, mesye, mesye. Sa k pase? Eskize, mesye. Eskize, frè legliz mwen yo. Sa p ap deranje w si m ba w lanmen? Levanjil rejyon ye a menm. Ah! Bon, m byen di w. Misye abone levanjil. Bon, m plis kwè nou menm n ap jije sou sa. Kòman sa? Nan tèt nou an. Cheve. Yo, m prese, papa. Men pa bliye. Mesye, m pa ka pale. Ah, mesye, mesye, tande sa n ap di nou an non. Ok, ann pran yon lojik. Èske Bondye pa t gen cheve? Pitit David yo pa t gen cheve? Oh Bondye, gade levanjil kounye a. Enben, tout sa k bon, sa k gen la baz? Poze nan street. Kote n jwenn ti egare sa? E mwen mennen l pou bòs la wi. Y ap bay manzè respè l ap fè zuzu bay. M pa nan zuzu a moun non papa. Li sa k gen menm e ou m bezwen. Sa k pase? Ou menm m bezwen papa. Sa k pase? Tout bagay jere, dyaspora sou sòl la. Wi. Sa w konnen? Vin pa sonje bagay sa yo. Mezanmi m gade w la genlè e pòz mafya w ap pran. Oh, sa sa vle di? Fò m pa konprann sa w di a. Ou wè jodi a la w ap resi pale kreyòl ban mwen, ann ale. Oh, poukisa w ap kenbe m konsa? Pa vin pran pòz vire lang ou. Waw. Non, jodi a la, an, se sa w ap fè? Kòman? So, ou kenbe kou m? Woy! Dekole nan mi a, dekole, dekole pou san pa vole. Dekole! Lwa peyi m yo pa pèmèt moun kenbe kou mwen. Lwa peyi w ki peyi? Ou fout son ayisyen w ap pran pòz ouvè, ouvè kò w pale, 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 manti. Men poukisa w kenbe m konsa? Lage m, lage men m wi. Non, li pa posib. Li pa posib. Yo m ap fè 911 pou ou. Ayiti w ye la wi frè m. What the fuck, ou se Ayiti? Kot 911 nan? W ap pale, w ap pale jodi a manman. Pale kreyòl, vire lang ou. Oh. Men poukisa w kenbe m konsa, gad. Anmwey! Woy! Ou tou tande? Ya. Enben pa gen cho. Èske manzè ka brase jan m wè l la? Epi ou menm gen misyon pa m ansanm avè w. Pa gen cho non. Gen de bagay ou pa di m yo devan moun frè. E a de pou rele m pou nou jere. Paske li menm li pa t bezwen konnen si se ou menm k ap jere bagay yo pou mwen. Pou sa w fè la w gentan fè m nève wi frè. Ok bonswa. Deplase, deplase m ap pale a medam yo. Lage. Yeah. Nan semèn nan m ap ba w bri wi. Pa gen cho. Epi nou menm medam jere. Depi nou parèt, depi nou tout janm kanpe kanpe konsa epi. Randevou sa ki fè ke m rele w, chak fwa m rele w m pa janm ka rive jwenn ou. M pa nan kò mizè non men, m te ka jis wè w. Wè w sèlman li sifi mwen. Paske m gen anpil bagay ke pou m jere avè w, de bèl trik men bebe, anfen. Ah baby, m tande pawòl sa yo twòp. Imajine w pou dat m avè w, menm yon kado w pa ka fè m? Men cheri, ekoute byen, bagay yo se jis pasyans bebe. Ou konprann de tanzantan bagay yo, ou konnen peyi a pa bon cheri. Aprè tan di ou p ap travay tou. Ou konprann? Men avèk espwa ap gen tout bagay k ap jis ap fèt mon amour. Men vire tounen pasyan paske pasyan sa a bout. Je sais bébé, men an fè ke donk ba yo jis si ke ou renmen m vre nou ka jis aranje sa bébé, jis pasyan mwen toujou un peu. Ou konprann? Bouke nan relasyon sa. Men bébé. Pou dat m avè w, ou pa janm ka fè m kado anyen. Cheri, tanpri. Epi vire tounen se pasyans, pasyans. M konnen bebe, m konnen ke. Mesye! Ah! Bagay yo di vre mesye. Bon kisa m pral fè? M tèmine etid mwen, m aprann, m gen diplòm, m pa ka travay, e m gen fanmi, m gen ti frè m. Kisa m pral fè menm? Tèt chaje. Nèg la rele w, li di w pase kote l, ou pase ou panse yon bagay serye li pral di w, li pral di w ann al fè yon 2 jou travay, ah! Se pa sa l di w. Li di w yon lòt pawòl. Bon kisa pou m fè ak vi m? Kisa m ap fè ak vi m menm? Sa vle di m ap rete konsa, m ap granmoun, m ap granmoun, laj ap, laj ap pase sou tèt mwen, m pa. Gad mesye, depi maten m pa fè yon ti bras menm mesye, petèt m ta jwenn kòb jounen an, tou grangou grangou m nan la. Anyen nan vi m. Pa janm regle anyen. Kisa m dwe, kisa pou m fè? Kisa m dwe fè? Ok, m konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè. M al pase anwo a. Si misye di m si l dakò avèk sa m di l lan, ok. Oh! M pral lage kò a! Jezi m antre wi! Ah mesye m pap ka rete mesye m prese. Ah bon m di w m pap ka rete. Yo pa ka fòse m non men m di w m pap ka rete frè. M pap ka rete frè. Di misye rete bagay wap vin di w pap ka rete. Bon m di w m pap rete oh. Mesye, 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 bout watche mesye bay. Mesye, ki kaka wap fè la menm? Gade levanjil kounya senyè. E bon levanjil lan serye bagay wap fè pòz ou pa renmen. Wap fè Wap oblije pran jan li a, jan li a wap oblije pran. Yo, yo, Ki bagay sa mesye? Yo tire bal sou mesye. Mesye, mesye, mesye. Mesye, jèn gason mesye. Lonje pou mwen, lonje pou mwen, lonje pou mwen. Retire sa nan kou la mwen. Fè vit mesye. Retire sa nan mwen non. Gade levanjil kounya mesye. Fè vit. Kòmanse rapid. Sa pa bon monchè. Kòmanse rapid. Kòman sa pale avèk moun konsa la? Fè sa rapid. Wè la vòlè. Yo, mwen konnen chòk mwen ba yo. Non, mwen vòlè ba moun la. Awa kenbe l, awa kenbe l men. Se pa frè se men. Ba w la ba w gratis ou pa menm vle bay. Kon nan wa w men. Ranje kò nou. Ranje kò nou. Se pa papa. Jèn gason sa yo, m leve pou jodi a la pou pran yo, pran yo pran bon direksyon, bon chemen. Pou yo pa fè sa k pa bon, sa k mal. Menm si w wè yo gen gwo cheve, men ou konnen se sitiyasyon peyi a. Menm si m abone, men chak videyo avèk cheve l trese, m konnen y ap gade nou mal, y ap pran n pou sa n pa ye. Men, jodi a la, m reprezante 2 jèn gason sa yo pou pran yo. O non Jezi Kris. M priye pou nou nan non Jezi Kris. Kote koze mesye? Mesye nou fin priye pou nou mesye. Di amèn non mesye. Di amèn non mesye. Amèn zanmi. Amèn amèn. Ale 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 ale.